M twò piti. M pa pè sa m di w. Ou mèt fè sa w te ka fè m pa pè sa. Ey, ki malpwòpte la? Ti Sen Lwi sa w vin fè la? Ou tou deyò nan lakou a, fè rap, fè sa rap. Mwen parèt la, l ap manke m dega. Wi, mwen tchwe l menm, kisa w ap fè? Madanm, fèmen bouch ou la, tande. Ebyen fèmen l non, fèmen l. Sa w ap fè? Mete w deyò la, Ti Sen Lwi, mete w deyò. Mete m deyò, Lwi bon! Lwi bon ankò! Fout ou deyò la, fout ou deyò la, ok. Se malpwòpte sa misye ap mache fè, ok, pa gen pwoblèm, m ap kontre avèk li. Ap, ou wè jan w wè la, gade w wè, jan w wè la misye se yon ti twòp li ye. Misye gade, e mwen ki gen, e pitit mwen li te ye, misye pa pitit mwen ankò. Kòman se pitit ou li pa pitit ou ankò a? Ou wè jan w wè misye a, se yon nèg pa gen anyen li pa fè menm. Ou pa gade, pa bay tèt ou pwoblèm pou sa. M ap jere ti pwoblèm sa. M ap jere sa. Ti pwoblèm sa, m ap jere sa. M ap jere sa. Misye pa ka ban nou pwoblèm. Misye pa ka ban nou pwoblèm. Vin chita. Men fò mete m klè, fò mete m klè. Non, pitit mwen, koute. Misye chita yon pawòl jistis, bagay l ap chache pou madanm, l ap chache pou lòt. Mwen menm m pa, mwen m pa gen pwoblèm a misye nan malpwòpte sa. M ap jere ti pwoblèm sa. Sa vle di avèk manman l ou te ye? Wi, wi, m te ansanm a, ansanm a madanm nan m te fè. E kot madanm nan menm? Madanm nan mouri. Men bon, te konn lanmò a? Non, m pa t konn anyen. M pa t konn anyen. Se yon ti eleman ki t ap travay avè m. Ah, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Pa bezwen bay tèt ou. Moun ki legliz yo mesye? Moun ki legliz tout bon vre, ki pap fè sanblan menm jan avèm yo, yap viv wi. Pase moun yo manje alè, epi sak pi rèd la pastè ap ba yo manje, men yon sèl bagay mwen m pa pral ladan. Sa vre m pa pral ladan. Pou map fè nwit ap priye a vre, m pap kapab. Bon kòm tou, m pa, m konnen ke m pap konvèti vre. Sa m pral fè? Men mwen e plezi yo m renmen. Mesye, pastè a gon jan li kenbe vès li epi l di w, al demare m kote mare, al demare m kote mare, al demare m kote mare, al demare m kote mare. Kèt mesye! Jan bagay la prale mwen la l pa bon menm non. Papa m pa vle mete m lekòl. M pa gon grenn zanmi. Si m t al lekòl, m ta fon vye grenn zanmi. Kounya m lage l on savann pou kont mwen. Ti Senlwi k te konn pale avè m bon l antre l on bann bagay men mwen l soti pou l manje, m bay vag. M pa nan pale a misye menm ankò. Bon Richa menm kounya, i tèlman vle manje moun, li pran pòz l al konvèti. M pa ka ret konsa vre non. E m pral kot Lwiban pou m di papa m manje kòb la, i brè kleren a kòb la, epi l achte yon vye bagay blanch pou m al lekòl. Ou bliye bib ou wi. Non, m pa bezwen l ankò. M pa. Woy! Kisa m fè w? Kisa m fè w? Jezi! O Bondye! Si m te konvèti vre! Jezi! Ede m non! Woy! M ap aprann nou respekte lenko. Mesye jan bagay la prale la m pa santi m alèz menm. Pito m kite vye zòn sa wi. Men kite zòn nan kibò m pral viv? Ah Kèt mesye. Vle pa vle fò m al di Lwiban sa wi. M pa ta di sa pase papa m kriye wi. I manje kòb la i kriye pou m pa di sa. M ap fin mande papa m èske tout bon i manje kòb la anvan m fè sa m ap fè a. Bondye, Jezi papa, o Letènèl, o Jezi, o Jezi papa, ki mal m fè m ap peye Letènèl? M antre legliz, legliz pa bon. M antre nan bòkò, bòkò pa bon. M ka konprann Jezi, m pa t konvèti vre, se te plan m t ap mennen. Men m pa t janm panse yon jou ke ti nèg sa te ka vin fè m sa l fè m lan Letènèl. Èske e pou m antre legliz la? Oubyen pou m bay vag pou m ka kanpe goumen? M pa santi m kapab ankò. O Jezi, poukisa m ap plede pran kou pou granmesi? O Letènèl! Ok. M p ap bay vag. M p ap bay vag. E plan m genyen an fò l mache. M p ap bay vag. Sa ki pou fèt la pou l fèt. Se swa m mouri oubyen tèt zòn sa pou yo respekte m ladan l. Wi moun nan mèt antre. Ale wè, li wè se mwen, li wè, li wè se mwen. E granmoun sa li kote l prale? M pa rekonèt li nan zòn nan non. Ban m tann li pou m wè pou ki moun l ap vin mande. Pase m pa konn wè l ditou ditou sou chemen. E mwen l fèmen li pa ouvè pòt la. An, o, o, o. E pa kay la gen fi. O. Ay! Kòman w ye la madanm? Kòman w ye? Oh, e pou kounya kay la gen fanm? Wi gen fanm wi. Kòman, kòman? Men ou pa rekonèt mwen non. Bon w rive nan kay ou pa menm di bonjou granmoun se konsa w ap moute. Non m te di bonjou deja m wè bèyè a ouvè m frape. M bouke pa dat m ap frape la non. Kote m te ye? Bon m te la, m pa t tande sa. Enben espre w fè w pa t reponn mwen. Bon, ou konn kay sa deja, jan w ouvè l ou rantre a? Wi men m abitye, bon e frè m ki ret la. Frè w ki ret la? Ti frè m wi, pa kouman m kòm m wè nan kay la. E ou sa ye pou li menm. Granmoun ou genlè pèdi kay wi. Ay mande pou kay la. Pase ou pa konn kay sa granmoun. Ou pa konn li non. Men, talè. Pou rantre konsa nan lakay moun. Kouman m pèdi kay la? Wi. E pa kay Louis-Ban la ye? Kisa Louis-Ban ye pou ou? Ti frè m Louis-Ban ye, m di w m vin ka ti frè m epi w di kounye a m pèdi kay. Ti frè w Louis-Ban ye. E ou ki moun ou ye menm? Louis-Ban se mari m wi li ye. Ah mari w? Wi. Ah. Jan w moute a kounye a m pa ka ofri w chèz ankò, te moute twò mal sou mwen. Non, m ka chita. Epi w ap rantre kanpe sou de pye w. M ka chita. Bon, men Louis-Ban menm, li pi mal fè wi. Pase koute Louiban te dway kote m nan kay la pitimi gen madanm. Oh, ou k papa Louiban? Èske se ou k papa Louiban? Monchè, m pa papa l men gran frè m ye. Tout fanmi panse mwen toujou ay mande pou yo. Mwen toujou ay mande pou tout fanmi pran nèt. Leto! M angaje! Sa m pa t vle fèt la, se li k fèt! Kote w ye? Di a Louiban rive mete fanm nan kay la. Ou te pwomèt mwen ke w ap toujou la. Kot prezans ou? M vle w ban m fòs pou m al goumen a advèsè sa. E toutotan m pa jwenn jistis manman m, Louiban pa ka pran lòt fanm pou l met nan kay la. E bon pou je mwen granmoun. Ah! Konnya kòman w rele? nan pa t janm di m si l te gon frè. Kòman w rele? Mwen k pou mande kòman w rele, granmoun. Ah, mwen menm m rele Norvilis. Norvilis. Hein? Norvilis sa. Norvilis, Norvilis, Norvilis. Wi. Menm pale w pa ka pale. Ah, enben. Norvilis. M pa, gade, enben pito m ale. E pale avè m pou m konprann ou, pou m pa, m ka mete w deyò la paske m pa rekonèt ou deja. M deja pa rekonèt ou. Kote Louis ban m vini fò m ta wè Louis ban m sot lwen. M sot lwen. M vin kote Louis ban. Li pase m te gon randevou a Louis ban. Fò m ta wè Louis ban pou nou fon ti pale. Enben Louis ban pa la non. Enben m prale. Enben m prale. Enben w prale w ap tounen lòt jou? Enben m poko konnen pase tan an pa fasil. Tan an pa fasil. Pase lè w wè l konsa fò w fon jan pou travay lapli ap tonbe fò w fè vye jaden. Enben bon m wè kòm w t ap gade m kouman sa k pase w wè m twò fre o non. O wi w fre wi. Ou fre anpil wi. Non, ban m di w, ban m di w. M pa bezwen nan tout dyalòg sa yo, m pa konn nan konvèsasyon a moun. Wi, m ap koute w granmoun. Pase m vin kote Lwiban se pou w ka di m, di m kote Lwiban ye pou mwen menm m ka ale bay mwen, m pa vin rete kay Lwiban. Lwiban soti, Lwiban soti, enben kòman Lwiban soti? Li te kwè li te di m li t ap la jodi a. Enben li pa mwen, li pa t di m, bon li pa t menm di m si li te gen moun ki t ap vin kote l. Mwen li pa t di m sa non. Si l te di m sa lè l ap sòti, m ta di l konsa m te kwè l te gen randevou a yon moun, li ta rete. Li pa t di m sa ditou. Enben li pa t dwe fè l konsa non. Lwiban konnen granmoun ki nonm mwen m pa nan vòk sa la Lwiban. Enben w pa ka pale lèd konsa. A bon se la gad manman w m ap pale avè w epi kounye a ou si w fout konnen kote nèg la ye pou di m. Se ou menm mwen genyen, mwen pa gen lòt moun. Si jodi a w kite gwo dega sa fèt, konnen w pa renmen m vre. Lito! Lito, ban m fòs! Gason m, se pwomès m ap toujou la. E menm pou yon segonn m p ap la. Paske m te di w deja, m gen pou m enstwi kò m. E m ap fè w konnen, nenpòt moun ki ta gen malè leve yon plim sou do w, se yo k ap pè. Yo gen pou yo pase anba woulo konpresè Lito a. Gason m, ou pa bezwen pè, m ap ede w e m ap ba w fòs pou konbat advèsè sa. E m pwomèt ou, kèlkeswa jan sa ye, konba sa, nou p ap pèdi. E konba sa, li p ap pase menm jan ak tout konba. Gade gason m, m ap voye w, pran sa, al avè l, kèlkelanswa kote w ye. E konsa, w ap fini pa gen konba. Pran sa gason m. E toujou konnen ke Lito la pou ou. M ale, fè travay Lito, fè travay. M ale, m ale, e m ap toujou la pou m ede w, kèlkeswa kote w te ka ye. Mèd monchè malkadi m ap pale avè w ou epi e dan w ap fout vin griyen la. M pap reponn ou, wè sak fè m pap reponn ou paske m tande, m tande wi, ou di m se frè l ou ye. Soti ak salopri sa. Eh kot le mali soti konnya ou di granmoun aza de don pa janm di sa. Li pa menm ap mache pran sa epi konnya yap mache di epi gen madanm. Kounye la pral ou te rive pa menm moun piti gen madanm. Fout al lakay ou malfektè sal. Malpwòpte. Ou pa wè ou pa yon sanfou pou menm. Bon pa vin nan mouton lòt semèn nan ebyen pa nou banm pou frekan met nan lakou a. Gade kote granmoun sa soti mesye. Ebyen konnen ou pa fout konnen nan ki fanmiy moun ou soti. Bagay m fout kalonnen la wòch wi. Oh epi wap rale bak ou sou mwen. An bon ou rive lan to bout ou. Ou m kounye a m fini w la. Malpwòpte. Kote nèg la ye di m sa. Epi gade jan w malelve. Ou gentan di m règ mo, epi w ap bwè kafe menm ofri w pa ofri m yon tas kafe. E pa ofri m pa ta ofri w granmoun, se jan w te parèt sou mwen an. Ou parèt sou mwen fò di se yon moun ki gen kont avèk yon moun ou te rekonèt mwen deja. E sa k fè m pa ofri w kafe. Se jan w resevwa m la. Jan m konnen granmoun renmen kafe, pou m pa t gen tan. Enben m mèt ba ou l. E souple, ban m yon ti kafe mwen te bon. Mezanmi mwen pa ka pale. Kafe a li tap joure a wi. Enben bon, gade gade, m vin lakay ou sa w ta fè. Resevwa m kon moun non w voye m anlè ou pa menm voye m menm kenbe w pa kenbe m. W ap fè enbesil. Oh, Mayko, kòman nèg ye? Ah, monchè, konbyen fwa m di w m pa pran lame lanmò? Mayko, Mayko, ban m di w yon bagay. Wè sa m ap travèse nan moman la, m santi ke m gen bezwen w. Ou pa oblije ap meprize m konsa. Se zanmi m ou te ye depi lontan. Menm lè yon bagay te pase oke m konprann sa k te pase a li pa t fè w byen. Men mwen deside mande w eskiz. M ap mande w eskiz de sa k pase a paske nan moman la m santi m gen bezwen w. Ou pa bezwen kòmanse frè m. M santi m gen bezwen w. W ap mennen yon bann vye bagay konn yo dèyè pou yo ou vle yo manje m. Si w te konn kòman pou te parèt, ou te gentan bwè ti kafe a lontan sa. Ah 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 mezanmi bon pandan wap di sa e pa jodi a non m pa bon ti kafe. Ou pa gen madanm? Ki kote m jwenn ak madanm sa? Bon mwen lòt semèn nan e sa m pral fè. Chak ane lè wè m fè jaden yo. Vye rekòt an m tout se gaspiye m pa gen moun nan kay. Ki rekòt ou ka fè granmoun ou Atè m fè anpil jaden, m fè anpil jaden. Bon okontrè pandan wap di sa, lè w gen kèk bon ti fanm ou konnen ke w bon moun ou mèt tcheke y pran. Jan w vin, jan w parèt ou moute sou mwen sa m pral chèche fi pou ou. Mesye m te byen grangou. Men granmoun èske w si se frè Louibon ye vre? Gran frè la ye, bon m di w yon bagay. E li pa t janm pale m de ou menm. Men li pa te respektan. An prensip li pa te dwe di li gen madanm. Sa ka rive l pa te konnen. Eskize m wi paske m pa t gentan pran sans sa w ap di m la. M gentan mank ou dega. Sèl pitit gason an wi papa m gen w vle yo manje ui epa mwen. Mayko, se pa kesyon de vle manje menn. Nan moman m ye la, ban m di w yon grenn bagay. Kouzen w lan tèlman ap boulvèse m, kouzen w lan tèlman ap anmède m la nan moman frè m. Bon, fè zak. Ou fè zak pou y pa nan dèyè w. Sa w ap mennen m ka konbat avè w. Epi ban m, wè lè w wè m mwen m prèske di w pa kanpe m, plede kanpe m nan wout mwen. M ale frè. Mayko pa deside pale avè m. Sa vle di se konsa Mayko deside fè l? An sa vle di, lè yo wè kòmsi m mete m kè kalm, m mete m poze, pran pòz kòmsi se zanmi yo m ye a, epi kounya la pou m ta kanpe konsa pou m kite moun ap meprize m? Hein? M just t ap pase mizè nan yon zòn, m just te vle mete yon fen nan tout bagay ke m ap fè, m deside kanpe m poze, epi pou kounya la w ap vin meprize m konsa, enben oke Mayko, pa gen pwoblèm. Sa k te kòmanse a an nou di l fèk kòmanse, e li poko ap fini. M a pral moutre w kiyès ki Richard. Paske tout sa k t anfas mwen k t ap pale tenten, mwen m wè kòman tout pase deja. Pa gen pwoblèm Mayko, a nou de. Men banm di w janm wè w bon moun. Kòman w fè sipòte nèg sa yo rele Louibon? Oh Sa Louibon genyen? Ah! Se pa malè m ap pale non. Depi kilè w la? Oh! M gen 2, mwen m di m gen 2 mwa 2 jou. Li pa poko montre w anyen, anyen? Non, non, non. Hey! Pele, pepe, pele, pepe, pele, pepe. Li pa poko montre w anyen? Non, li poko montre m anyen, non. Ou gen pou fann dèyè w rantre tou vivan. Sa w di, kisa? Pale m byen granmoun, esplike m byen, se nou de a k la pase li pa la, li poko vini. Esplike m byen pou m konnen kisa k genyen. Jan e la li tout bèt. Kijan tout bèt? Ou pa wè e pi mal, li gon ti nèg ou poko rankontre. Misye pa apèl rele m kareman o ki bag. Mwen m pa k nan zanmi a rich ankò menm mwen m pa rich avan. Oh sa e pa ti Senlwi. Sa li tout kote gwo malfektè sa yo dèyè moun li ye la wi. Oh ti Senlwi e pa w pase w pa rele. Kisa k genyen? Ou pa konn sa m sot fè, sa m sot regle, oh m pase m pa salye w. Sa k genyen? E bagay sa wi lè yo pa la avèw ou toujou gon makak wap fè wè Epa epa paw ki fè sa ou pat gen bon moun ki pou leve w si yo te met on kle nan ou pa tap janm fè makak sa depi yo pale w ou gentan non bagay yo di m sot fè regleman m sot tenten wè e mwen ou mèt manje m m pa fout ka paw ankò mwen. Non. Ou pa ka koute ti nèg sa? Non. Youn yo rele ti Senlwi wi. Li pa di li gen pitit non. Hey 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 fout! Sa pa gon koulè bèt sou latè li pa tounen. Bon jan m wè Lwiban byen dousman la. Non e pa vre, e pa vre. Piga se pawòl w ap fè sou Lwiban non. Rete la wa wè sa m ap di w la. Ou p ap ka sipòte. Ou gen depi ba w fè manje. I wè manje a fèt byen bèl byen pwòp i fout fè 2 zen wi. I di manje sa kwa, a vle di fò ta bay ji, ou ta bay dlo, a vle di l ap leve goumen la wi. Ki tenten wap vin dim la Mayko? Anben jan wap pale a ou te konplis nan lanmò manmanm? E pat kesyon de konplis, e pa sa. Anben nou moun ki te met on ti zong nan lanmò manmanm yo tout ap pase. Ansanm fè zòn sa fè poud. Anben wap fèy fè poud, ou poko jwenn moun paw la, ou mèt tann, wè lè sa rive pi gò nan plenyen, kanmenm wap jwenn on moun ki rete w. Ou ka wè mwen m pa ka fèy, papa m pa ka fèl, papa w pa ka fèl men depi moun nan vini wap tande kloup yo rantre w nan panye. Mwen wè nèg, jan w te wè w te pran m ou te fè m tounen chyen ou pa fouti fè m ankò. Pase m pa timoun, papa m papa m met regleman sou mwen m pa timoun e m pap janm pa w. Enben non, se tou nòmal si l ban m kòb la, anplis vrèman li gen dwe pou l bwè ji, depi w fè manje bon pase pou ba l ji wi. Ah ok, bon vwayaj. Sèl sa mwen wè ou pap ka rele m. E kòman ou rele menm? Filomèn. Filiyomè? Wi, Filomèn. Filiyolèn! Filiyomè! Wi. Filiyomè ban m di w. Papa. Pa priye, priye Bondye, ni lannwit, ni lajounen, pou w pa kontre ak ti jennonm yo rele Ti Senlwi a. Kòman w di ti jennonm nan rele? Ti Senlwi. Ti Senlwi. Wi, Ti Senlwi rele. Li pa yon gwo nèg non. Se yon ti derespektan wi. Li pa yon gwo nèg. Li wè te yon ti kout pete ou mèt rantre nan kòl la wi. Ban m di w byen non papi padon rive la. Ebyen ti nèg sa te vin la. Si w di li pa yon gwo moun. Ti nèg sa vin la, li jwenn mwen te chita la pou kò m la. Bon m di w, e la li wè sa li fè. Atche! Ti nèg sa kòmanse derespekte m lè m gade li rale yon mouchwa. Ah eben pa di fout. Bon si Lwiban pa t la m pa konn mwen kisa m ta pral fè menm. M di w misye se yon ti salòp, yon ti malpwòpte. Mwen, bon gade ban m di w, ban m di w. Mwen se boutèy m ap bat pou m wè si m a wè. Nèg sa yo te ti, ti. Ti malpwòpte sa w tande yo bay pou ti sèl la. E se pou sa m vin kot Lwiban. Se pou sa m vin kot Lwiban. Pase tout jan m pale Lwiban, li mete ti malkazèlè nan kò li pa vle. Men mwen m konnen fò m kontre ak misye kanmenm. Ah, se konsa w wè l! Se konsa w vle l! Anben oke, Mayko, aprè de jodi a, bliye si w te gon ti Senlwi nan fanm ou. Se twòp fout sitirans e dolote yo dolote w twòp. Mwen m pa nan tenten sa. Ou fè makak ou m ap fè w ranmase l. Mayko k te fenyan e pa li k la ankò. Konnya depi on moun ou manyen m konnen w manyen w Mayko. E pa kesyon de kouri pou epi m wè w ap fè on bann makak. Fè tenten w pou kò w mwen m pap mele avè w, si m t ap bat ou m t ap bat ou deja. E pa pè m pè w. M jis pa vle kale on timoun konsa. Epi m wè w ap ouvè kò w. Pito poze w tande. Anben oke. Oke, sonje sa w te di. Ape la. Chonje! Ape la m di w. Sèl sa m ka di w, chonje. Chen. Gade ale makak la. Gade. Bon manman k fon timoun. Gade ale se yon kout wòch m ta fout ou wi gade. Men gen manman k pa gen vant gad sa yon manman met sou yon tè. Wè li fè m nève la m gentan swe wi. Gad pou i kontre m anba. I vide kout bwa wè. I vide kout bwa wè. Ti Senlwi a wi. Ay! An ti fè dwòl. Men ou pa mande si. Bon mwen m ba l kòm m wè se yon bon moun ou ye. Ou sèvi m ti kafe a. E kafe a bon. Jan ou fè kafe sa ou sanble fanm nan. E fanm nan wi k renmen fè kafe konsa. Monchè si m te jwenn yon ti fanm nan nò m t ap pran l wi. Ou t ap pran l? M t ap pran l wi. Ou pa bezwen nan fanm ankò granmoun. Bon ou fin granmoun. Ah men lè m gen rekòt yo y ap gaspiye vye bèt yo. Chèche yon moun bay vann yo pou ou. Gen fi a k ap vin pran w la kounya. Yo gen dwa touye w pou yo pran vye byen yo wi. Sa w di a e pa manti non. Men mwen, bon si Liban, mezanmi, an Liban poko montre w anyen nan kay la. Bon, Liban poko montre m pyès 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 defo. Ebyen priye Bondye. Kòm ou di l gen defo, m ap swiv pou m wè. Men m poko wè anyen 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 de Liban. M poko wè anyen non. A kafe a bon wi, fè m jwe. M ta swete chak lè pou toujou pase wè m. E pou m toujou pase wè w? Wi, toujou pase. Ebyen fò w ta kite ti manje m pou mwen. Non, m ap tou, m ap kite manje pou ou. Mesye o! Gade Mayko jounen jodi a k ap vin derespekte m. Wè, se fout dolote m dolote yo twòp. M pa fout gen pitye pou pèsòn. Depi jodi a, se Leto k fout fanmi m. Oh, m di ou pa manje menm. Ou pa manje non. M'en bwòch fèy m pote pou ou la. Distrè w ak sa. Ou pa manje menm. M wè vant ou long. An ou pa manje fèy la? Enben, m pral achte yon sak diri pou ou. Frè pa m, kòman nou ye la? Oh, m pa nan frè pa ansanm avèk ou non. Oh, men sa k pase kounye a, e pa m wè w beba la men frè. Monchè, apre tout sa ki pase, tout brimad nèg pran, m te oblije antre legliz. Ou menm wi. Oblije rantre legliz, kounye a se Bondye n ap sèvi. Ou menm, ou menm. Pa gen anyen deyò a ankò. Ou menm k ap sèvi Bondye a? Wi, mwen menm. Mwen menm menm k ap sèvi Bondye a. Ok, ok. Pase. Eh, mwen ti manje, m pa viv san manje menm. Ou ka ban m plis pawòl, m ap kite ti tan pou ou. M pa ta vle lè m vin la, ou wè li bon, m pa tèlman vle tou lè m vin la, m plede ap kontre l non. Poukisa? Pou se fwon li. On nèg repwochan ye, m ka parèt la, li ban m on ti kiyè manje, ou ban m on ti manje. L ap pral kontwole epi wè konbyen kiyè manje ou met nan bòl la ban mwen. Mwen, epi mwen m prèske pa prete, ou pa ban m ti dlo a non. Bon ti dlo, ou pa di m sa. Ah, wi, sèvi m on ti dlo, wi, sèvi m on ti dlo. Atche. Filiyomè, e pa tchou bon ti madanm wi. Men ban m di w, èske w te manye legliz la deja ou fè konnen ou menm se yon kriminèl? M menm pa kriminèl bòs mwen, m pa gen moun ke m touye, m pa ka di ke m se yon kriminèl. Kòman ou pa gen moun ou pa gen moun ou touye? M kriminèl, ou pa t kenbe m k ap touye moun, ou pa ka di m kriminèl. Kot madanm mwen? Kot madanm mwen? Èske w bliye kòman w te pete fyèl madanm mwen? Men, ban m di w, bagay sa se yon bagay ki fin pase e menm ou menm ou pa konnen kòman. Non, koute. Talè, se yon bagay pase depi. Nan ki legliz? Legliz ou mache a, kote l ye menm? Pi ba la legliz la ye. Pi ba, legliz ki anba bò. Anba bò dlo a. Anba bò dlo a, bò mango Batis la? Wi, bò Batis la. Se la m mache. Ah, e la ou mache? Wi, se la m mache. Chak dimanch? Chak dimanch m al legliz. Dimanch si Dye vle m pral legliz la pou ou tande. Ou pa ka pral legliz pou mwen. M pral legliz la tout espre pou ou, pou m fè konnen nan ban kote m jwenn ou an, pou m fè tout moun yo konnen ou son kriminèl. M pa pyès kriminèl, m ap redi w sa ankò m pa kriminèl, ou pa t kenbe m t ap touye moun. E si se sa w di tonnè boule m, gade ni ou ni Bibo a m fè nou pase anlè l ak kout bra, paske ou son kriminèl san fwa ni lwa. Tout sa w t ap fè mwen m t ap prè pou m pran l pou Bondye paske. On bon ti madanm, men tonnè kraze m. Ou gen pou vole san dife. E Lwiban ou pap ka sipòte lapès sa. Mwen, mwen konnen ki nèg yo rele Lwiban. Lè y fè fatige lajan tonnè kraze m. Se konsa ki fè Men dlo a, men dlo a. Ok, mèsi, mèsi. Ay, a fò di w konn bout an mwen. M pa renmen lave gode a lè m fin bwè kafe. Se vre? Humm atche! Zanmi, pawòl yo anpil. Se vre Lwiban yon moun konsa li ye vre? M pa kwè, m pa kwè. M pa kwè Lwiban. Gad, atche, enben. Li pa moun konsa. Enben Lwiban chanje. Li ka vin bon. E pa l bon kòb ou achte glas. Non, m pa met glas non. Menm wè dlo a glase. Woy, se fre l fre konsa m pran l nan sous la wi. Atche! Tout sa w di m prè pou m resevwa l paske mwen m gentan konnen gon Bondye m ap. Èske w konnen ou menm se yon nèg m gon sipriz pou li? Se pa kesyon de sipriz, tout bagay sa yo w ap pale a tou lè fini tout sa yo se bagay ki fin pase. E fò w pa pèsiste, gade, gade, ou wè kote m ye la, gade m pa t prèt pou an move san la. E depi talè a m te nan, m te santi m te nòmal. M pa vle pou vin deranje m la. M pa vle, e jan w ap pale la ou ka prè pou gate san m. E pa se sa k fè w ka gate san m. Ou menm jodi a ki ap, non, ou menm jodi a ki avèk Bib nan men w? Wi, mwen menm menm, mwen menm. Se pa bon rezon m fout ou nenpòt 3 souflèt la ak tout Bib la k nan men w lan. Prè konsa wi. Men pito ou pap ka sipòte nonm sa. Ou pap ka sipòte, ou wè kounya, si l konnen m vin la. Pa di si ou wè m ankò non. Depi konnen m vin la ou pap ka sipòte bagay sa non. L ap fache? Bon fout! Bon! Bon! Men non mwen m ta kontan pou chak lè pou ta pase wè m wi pa gen Enben mwen pral mwen pral Se ou m konn m pa gen moun ankò m konnen nan zòn nan non m pa gen moun ankò m konnen non. Padon gentan di m se frè l ou ye. Non m pa gen pwoblèm pou m vin wè w chak jou. Mwen depi w konnen sèl sa depi m vini Ban m ti manje. M ap ba w manje. Menm mwen manje a chak jou m ap vin wè w m ale. Ok. Kilè n ap wè? Enben gade nenpòt lè nan jou a n ap wè. Ebyen ok. Kounye a m mèt di w bò frè. Ah daprè mwen. Ok byen ok vye frè mwen dakò kenbe kò w veye kò w. Pa pou yon rezon, m fout ou nenpòt 3 bèl souflèt la. Kòm kriminèl, ou mechan. E se mwen kwè sa m ta fè w. Enbesil. Pase ou ou pa ka kanpe, ou pa ka kanpe pou fè yon krim konsa, pou fè yon krim konsa epi kontinye donw w ap mache ou fè nan savann nan kòm sanzave. Pa gen kenn krim m fè. Dayè, m te nan lemond, kòm sanzave avèk yon bib nan men w ap mache fè makak. E se pa pou rezon m benyen w ak kout bra la. Ou pa fouti benyen m avèk kout bra paske mwen menm m gon Bondye m ap sèvi. Lè fini tou se pawòl levanjil m ap preche w, si w ka pran l ou pran l, si w pa ka pran l tou, rete anpè. Men ou pa vin gen dwa pou vin di w ap ban m souflèt. Epa w ap vin fè m lalwa. M pa timoun ki ret avè w. M pa timoun ki ret avè w. Ou kapab pran levanjil la, w ap pran l ou pa ka pran l tou. Eben pandan w gen tenten w lan w ap di, pandan w gen salopri w la w ap di, lè w wè se mwen k kanpe w kote, pa vin fout fè fò di w pa t wè ki nèg. Ou pa ka vin kanpe pou w ap vin di m tout bagay sa yo w ap di m la. Se yon levanjil m ap ba ou, si w ka pran l, ou pran l, ou pa ka pran l tou, bay vag. Se mwen k wè sa m ta fè miche la wi. Pa gen yon, mwen m di w sa deja. Salopri, m fout pale tenten. Mèd! Salopri, mwen m pale w. E tout sa k ap vini an. Mèd! Li fin fout tchwe madanm mwen. Kon li fini, l ap vin preche m levanjil. Ah! Ah! Bon, oke! Oke! M pran l. Ou va pa t itil ou anyen. Miche yon ti vòlè ye wi. M ap fout regle w ok. M pran bib la bon wè. Bib la. Bon tonnè kraze m mesye. Tonnè kraze m ak bib la m ap tchwe miche. Ak fout bib la m ap tchwe. M ap fout moutre ki nèg yo rele Lwiban. Mwen menm Lwiban, m ap fout moutre w bagay, ti vakabon! Mèt marenn li. E touye m t ap touye l. Dayè, wè kounya, m pa nan kesyon de levanjil tenten ankò. La tout moun ki fè m yon bagay, m fèt pou m remèt li. M pa nan pyès levanjil tenten ankò. M pa nan achte figi moun ankò. Bon, oke, m nan dèyè. Manje a bon cheri. Bon? Anpil, anpil, anpil wi. M konn viv dwèt mwen. Lè mwen menm m ta pè manje. Se bò kote l m konn chita. E pa chita netwaye zong m te konn ap fè. Se sa. Se sa k fè m konn fè manje konsa wi. Se sa, se sa, se sa. M konnen w pa t ap di manje a gou wi. Oh, pa fè sa non. Bon, pou madanm mwen fè manje m pa ta bon, mezanmi, menm lè m ta, m te mèt nenpòt moun men manje a, lè sa bon se pou di bon. Men non, depi m fè yon manje k pa bon, m te tou di w sa. Ou wè kounya la? M pral rele w Filo 10 dwèt. E vre? Filo 10 dwèt, paske w konn 10 dwèt ou. Ou chanje non an? Rapid vit. On bon bagay ou ye wi. Ou konnen. Men talè ban m di w. Ou p ap voye pon bay bwè mwen pase ou konnen mwen m pa ka manje san m pa bwè. M pa gen kòb ki rete nan men m non. Kòman ou pa gen kòb ki rete a? Bon m pa gen monnen ki rete nan men m non. Konbyen kòb m te ba w maten? 500 goud ou te ban mwen wi mesye Wilson. Wi enben wi m konnen 500 goud m te ba w. Kòman m ba w 500 goud ou pa ka jwenn kòb pou achte yon bagay bwè mwen?